Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Haitian Sauce. Mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou timoun. Kòm nou konnen, jodi a 28, giveaway la, kado a nou pral bay li aswè a, a 8 è PM. N ap moute live pou nou kòmanse fè lotri a, pou nou bay moun yo kado. Ok timoun, aswè a l ap fèt. Ok, gwoup nou an pa bliye, aprè m fin fè lotri a, ap bay 20 moun kado ankò, bagay konsa, 20 moun kado ankò. So, nou bezwen branche aswè a a 8 è nan TikTok pou nou kapab fè lotri a, epi answit n ap gen gwoup nou an ki pral bay kado ankò. Ok timoun, so nou bezwen branche. Mwen wè gen anpil moun k ap abòne, dezabòne, abòne, dezabòne. N ap fè anpil erè paske plan mwen genyen pou ane k ap vin la, n ap rate l. Epi lè nou abòne tou, nou bezwen mete ti bèl la, mete li, mete klòch la anlè, ouvè li pou nou kapab jwenn videyo lè mwen poste yo. Paske ap gen anpil, ap gen anpil gran choz ki pral fèt pou 2022 a. Mwen gentan gen plan, mwen gentan mete plan anlè. Si w al sou TikTok paj mwen an, w ap wè mwen gentan mete on bagay, on bagay yo rele GoFund. So, GoFund lan, kòman l ye? Mwen mete l, ok. Moun ki vle patisipe, moun ki vle ede moun menm jan avè m, pral mete kòb sou GoFund lan, pral voye kòb ban mwen, epi mwen menm m ap voye kòb sa dirèk bay zantray mwen yo, bay moun mwen yo Ayiti ki bezwen èd nan yon pi gwo, pi gwo, pi gwo staj, ok? Yon pi gwo jan. Kòmsi yon moun bezwen fè yon ti biznis la, li di m konsa, voye yon 100 dola pou li, pou l ouvri yon ti biznis, fè yon ti degaje. M ap gen mwayen pou m voye 100 dola sa a pou li, si GoFund lan mache. E mwen swete GoFund lan mache. Mwen swete GoFund lan grandi. Mwen vle grandi yon afè de 10,000 dola. Ok, so mwen pa konn egzakteman konbyen tan 10,000 dola ap pran pou li agrandi. Mwen ta swete li pa pran anpil tan. So nou bezwen like videyo sa, pataje videyo sa, ok. Si w gen Facebook, lage videyo sa sou Facebook, ok, pou fè moun yo konnen ke nou bezwen fè gran choz pou moun nou ki Ayiti a. Dyaspora yo bezwen fè gran choz pou moun nou ki Ayiti a, pou ede nou mete kòb nan GoFund lan, pou m voye l ba nou dirèkteman. Abòne timoun.